centre-ville pandan chofè a t ap eseye travèse avni Magny, zòn Channmas. Daprè sa pwopriyetè a fè n konnen, mesye Johnny Pierre, ki t ap retrase evènman nan mikwo ekip Radyo Tele Kiskeya, presize se 8 nèg konsa, ame, ki kanpe chofè machin nan pou ransone l, mande l lajan. Chofè a te reziste, toujou selon mesye Johnny Joseph ki t ap pale avèk nou, mèt machin nan, mesye Johnny Pierre de préférence, te derefize bay lajan an, sa ki te fè mesye sa yo te move kou kong, epi yo te voye, sanble yon kòktèl Molotov, li te voye dife andedan bis lan. Pou pi piti, genyen yon sitwayen ki boule gravman grav, yo te kouri avè l lopital prese prese. Rès lòt moun ki te abò bis lan te kouri kite l. Mèt bis lan ki kondane sa k pase a, li fè konnen se poko pa gen 2 mwa depi li achte bis sa a, kote li genyen 11 mil dola ameriken dèt sou bis sa a, li pral oblije peye san ke bis lan p ap kapab pèmèt li pou l jwenn lajan envestisman ke l te fè a pou l te kapab fè l travay pou l peye. N ap tande mèt otobis sa a, mesye Johnny Pierre, ki te pale konsa nan mikwo Hervé Noël. Maten an pandan m pral travay epi telefòn mwen sone, chofè a rele mwen, chofè a di mwen yo boule bis la avèk tout pasaje ladann sou Channmas. Se sa misye di mwen epi mwen di misye m ap vin konstate talè. Efektivman lè m vin la m wè bis lan ap pran flam. Nan ki kondisyon li boule a? Bon, mwen menm, onètman mwen pa konnen, sof ke misye di mwen moun ki bay lòd se nenpòt 8 nèg ak zam ki vini anfas li. Gen youn ladan yo ki di l fò l peye lari a. Sa l di ki fò l peye lari a, l di l li te gentan ba l kòb depi yè deja. Epi misye jis bay lòd pou mete gazolin epi yo boule machin nan ak tout moun ladan l. Donk se yon kòktèl molotov oubyen yon. Bon, m pa gen enfòmasyon sa a, sof ke misye di mwen li nèg ki bay lòd pou vide gaz la, annik rale zam li, li bay lòd vide gaz epi yo boule machin nan. Konbyen moun ki blese? M pa gen enfòmasyon sa a, sof ke m konnen aktyèlman gen moun ki ap pran swen lopital jeneral, e pami yo gen travayè machin nan ki gravman boule aktyèlman lopital jeneral. Donk se yon gwo pèt li ye la. Evidaman, yon gwo pèt. Imajine w, jenn gason kou w ye, w ap debat, epi ou genyen 11 mil dola de dèt, sa ki pou rapòte w pou kapab peye dèt sa a, yo, yon bon maten yo met dife ladan l. Ou imajine se yon pèt ki enòm. E moun ki ba w kredi a pou achte l la, ki chwazi vann ou li a kredi an, li pa pral teni kont ke yo boule l, eksetera. Donk chak lè lè a rive pou vèse, ou oblije vèse. Donk kijan w kalifye? Se yon banditism? Se bagay politik? Kijan w kalifye sa k pase a? Mwen pa konnen, onètman mwen pa konnen, sof ke mwen konstate tou senpleman ke mwen te gen yon byen, mwen te gen yon envestisman, m anfas li la, m wè l ap boule. Se terib. Johnny Pierre ki fè envestisman sa a, li pèdi l e li rete dwe sou bis lan. E anplis de sa, gon moun ki ant lavi ak lanmò ki boule gravman grav, sa pase maten an tou pre Channmas. Genyen lapolis ki fè 3 arestasyon nan kad zafè sa, Jacky Saint-Fleur, Ricardo Charles ak Johnny Hermilus. 3 moun sa yo lapolis sispèk se yo menm ki ta boule bis lan e ki lakòz yon moun gen vi l an danje. Kèk minit apre ensidan sa, Inite Sekirite Jeneral Palè Nasyonal, ISGPN, te tante pran kontwòl zòn nan kote yo te deplòtonnen, daprè sa repòtè nou fè n konnen, yo te anpeche machin ak moun rantre nan zòn kote ensidan an te pase, daprè sa nou te konstate sou plas. Epi lòt pwen.